23, nou li vèsè 24. Amèn. Danyèl, chapit 6, vèsè 23, 24. Amèn. Wa a te kontan anpil. Li bay lòd pou yo rale Danyèl sòti nan twou a, mete l deyò. Lè yo rale misye sòti, yo wè lyon yo pa t grafonyen l menm, paske li te mete konfyans li nan Bondye l. Lè sa a, wa a bay lòd pou y al arete tout moun ki te vin akize Danyèl yo. Li fè jete yo tout nan gwo twou lyon an ansanm ak madanm yo ak pitit yo. Yo pa t ankò rive atè nan twou a, lyon yo te gentan vare sou yo, kraze tout sou kò yo. Pawòl Senyè a. Amèn. Tout moun di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Amèn, amèn. Maten an, nou genyen yon sijè pou maten an, oubyen yon tèm, nou ka di, ki se pa chanje idantite w, paske w nan pwogram Bondye. Amèn. M ta renmen w di sa wi, ou menm. Pa chanje idantite w, paske w nan pwogram Bondye. E jodi an se nou wè Danyèl ki te yon depòte a Babilòn, men ki pa t dakò chanje idantite l. Li pa t dakò chanje idantite l. E se de sèvitè sa a, nou jwenn pasaj sa a. Nou pa, nou ta vle di yon ti kras de Danyèl. Nou jwenn Danyèl se ki gen nasyonalite jwif, Izrayèl, se jwif yo, men ki te rezide a Babilòn, Babilòn yo di jodi an ki se peyi Irak, mon frè. Peyi Irak ki se fiti Babilòn nan tan an. E Danyèl sa a, se te yon pwofèt. Danyèl te pwofesyon, men te gen plizyè lòt pwofesyon. Men nou sèlman di yon pwofèt, e nou kapab di tou, li ta, pandan li te a Babilòn, li t ap dirije tout vil pwovens yo. Paske se yo te sou lòzòd li, oubyen lòd li, tout vil pwovens yo, yo menm, yo te ye. E se de sèvitè sa a, e nou vle pale maten an, e nou kwè, parapò avèk e etap sèvitè a t ap pase, nou wè sèvitè a, pandan l te rive a Babilòn li menm, men ki te gen yon idantite pandan li te jwif, pandan li te ann Izrayèl, men ki kenbe idantite sa a. Se de idantite sa a nou vle pale w maten an. Danyèl pa chanje idantite l. Nou kapab di kisa ki idantite? Nou wè chak nasyon idantifye pa yon paspò oubyen yon kat idantifikasyon. Men chak pou pli nou wè plis se pa yon paspò yo idantifye. Men Danyèl ki te an jwif, li te gen yon Bondye li t ap sèvi, se de idantite sa nou vle pale w maten an, ki te jwif, ki te gen yon Bondye li t ap sèvi, men ki te rete nan pye Bondye la, malgre yo depòte Danyèl a Babilòn, men Danyèl pa chanje idantite l. Danyèl rete Danyèl. Danyèl pa chanje idantite l. E, piske Danyèl rive a Babilòn, Danyèl pa chanje idantite l, e sa k vin pase, mesye yo pa jwenn kote pou yo jwenn, yo pa jwenn jou sou Danyèl. Paske Danyèl rete nan yon prensip oubyen nan yon liy. E maten an m vle di w pou w pa chanje idantite w. Paske ou nan pwogram Bondye. Pafwa ou ka nan pwogram Bondye pastè, men ou pa konnen si w nan pwogram Bondye. Ou nan pwogram Bondye. Pa chanje idantite w. Danyèl rive ak Babilòn, Danyèl rete ak menm idantite kretyente an, ak menm idantite sèvitè Bondye a. Daniel rete nan menm liy nan, ebyen, Daniel ap jwi yon privilèj atravè wa a, men mesye yo ki anba zòd Daniel yo, yo wè Daniel pa merite plas sa a. Mesye yo wè Daniel pa merite l, e piske yo wè Daniel pa merite plas sa a, ebyen, mesye ap chache kote pou yo jwenn Daniel. Men piske Daniel gen yon prensip, Daniel gen yon liy l ap swiv, nèg yo pa jwenn kote. Daniel rete antanke sèvitè Bondye, yo di Daniel ap fè travay li byen. Amèn. Daniel ap fè travay li byen, mesye yo pa jwenn kote pou yo pote tripotay sou Daniel, paske Daniel ap mache dwat. Maten ou bezwen mache dwat. Pandan ou pap chanje idantite w, men ou bezwen mache dwat. Daniel pa chanje idantite l. Mesye yo ap chache Daniel, y ap chache kote pou yo jwenn li. Yo pa ka jwenn Daniel. Yo vire otou de Daniel. Yo pa ka jwenn Daniel. Paske Daniel kache anndan Bondye. Yo pa ka jwenn Daniel. Toutotou Daniel antoure ak Bondye. Yo pa ka jwenn Daniel. Pandan yo pa ka jwenn Daniel, yo wè tout fason yo chache pou yo jwenn Daniel, yo pa ka jwenn li. Mesye yo di, plan sa a pa bon, nou pral fè yon lòt plan. Si n ap chache l, nou pa ka jwenn li, ebyen nou pral fè yon lòt plan. Legliz, pa chanje idantite w. Pa chanje idantite w. Ou se kretyen, rete kretyen. Tout kote w pase, rete kretyen. Piske w te gentan pran idantifikasyon sa, pa chanje l. Rete la, rete la. Pafwa ou konn la, ou panse yo pa wè w. Poutan se anndan yon pwogram ou ye. Ou anndan pwogram Bondye. Bondye gen yon plan avè w. Si w wè wout la difisil devan w, se pa paske w pa nan pwogram nan non, se paske Bondye gen yon kote l pral avè w. Bondye gen yon kote l vle rive avè w. Daniel anndan pwogram nan. Daniel rete la. Malgre tout jan yo vire, men Daniel ap mache dwat. Daniel ap fè travay li byen. Tout moun reyalize ke travay Daniel ap fè a, li byen. Men si yo pa wè ki bò, y ap chache Daniel, yo pa ka jwenn Daniel. Daniel rete la. Li pa chanje bò. Li ret la, kanpe. Mesye yo pa ka jwenn Daniel. Nèg yo fè yon dezi, yon lòt plan. Nèg yo di sa pa ase, n ap fè yon lòt plan. Nèg yo chache yon lòt konplo y al mare, y al jwenn a wa. Piske yo konnen gen lòd ki pou siyen, Daniel pa ka pa koube anba l. Nèg yo al fè yon lòt plan, y al jwenn a wa pou yo ka siyen yon lòd, yon lwa. Piske lwa rete lwa, prensip rete prensip. E piske prensip la siyen, Daniel pa ka pa obeyi. E kite m di w maten an, rete la, idantite w la, pa chanje. Pa chanje. Daniel rete la. Pandan Daniel rete la, mesye yo fè konplo, nèg yo al jwenn wa a, yo siyen lòd yo, pandan lwa a fin siyen, yo voye l ale kote pou apwouve l, apwouve. O, kounye a, prensip tonbe. Pandan prensip tonbe, sa k pi bèl la, Daniel rete tèt di, byen fèm, paske l konnen li gen yon idantite k pa ka chanje. Maten an m vle fè w konnen idantite Kris la pa ka chanje. Si w chanje l se zafè pa w. Men l pa ka chanje. Li pa ka chanje. Li pa ka chanje. Ebyen konplo pase, yo pran Daniel. Yo pase pou yo pran Daniel. Daniel rete menm jan. Li kanpe byen fèm. Li kanpe byen fèm. E Daniel pa chanje. Ebyen, pafwa, m kapab di w maten an, ènmi an ka fè plan pou ou, ènmi an ka fè plan pou li jete w, ènmi an ka fè plan pou li detwi w, men m ap di w maten an, e ou pa bezwen okipe w, ou nan pwogram Bondye, ou nan pwogram Bondye, ou nan pwogram. Daniel rete la, li pa fè bak. Daniel kanpe la. byen fèm. E jodi a, nou wè gen anpil kretyen, se vre, yo pran kat idantifikasyon yo vre kòm kretyen, men yo rive, e yo rive, e yo rive, kan yo kite tè Ayiti, yo kite tè Ayiti, pastè, kan yo pile peyi etranje, yo chanje, yo pa kretyen ankò. Yo pa kretyen. Yo te kretyen Ayiti, wi. Homme de Dieu, homme du chez nous. Men kan yo kite Ayiti, yo pile tè etranje, yo pa kretyen ankò. Idantifikasyon chanje. Poutan te anndan yon pwogram, yo soti nan pwogram. Yo soti nan pwogram. E m vin di w maten an, chak fwa ou wè ou ta nan yon wout ki pi fè nwa, ou ta wè w nan yon wout ki, nan yon wout ki pi sere, ou pa ka pase, li jennen anpil, konnen se paske Bondye gen yon wout l ap fè avè w, se la pou pase menm, se la pou pase. Se la, pa gen lòt wout pou ou, paske kote Bondye pral avè w la, li gen yon wout pou pase ladan l. Gen anpil jèn bò lakay, m sonje te ki konn ap preche m levanjil, men piske yo kite Ayiti, yo pa kretyen ankò, yo soti.